Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li ki Bondye a. Konsa, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, kominote, peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la. Mwen salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Frè m avèk sè m yo, nou te pase yon semèn la, nou pa t ka wè, se paske sante a t ap ban m anpil kal, anpil boulvès, sa k fè ke mwen pa t kapab wè ansanm avèk nou, men maten an mwen fè yon gwo efò pou m kapab wè avèk frè m avèk sè m yo, epi konsa pou nou ka pataje lapawòl Bondye ansanm. Mwen tande ou menm ki pral koute pawòl la, lè w fin koute l, ou tande l, ou konprann li, ou pran sans li, ou kapab pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kamarad, tout moun ki pwòch ou, moun ki sou kontak ou. Ou ka ede nou pataje lapawòl la konsa ke n ap wè ke w ap ede nou fè yon bèl travay devan Seyè a. E ou menm tou, konsa tou, ou ka bay yon kòmantè, ou ka bay yon sijesyon, ou ka di kenpòt sa ke ou vle, etadi konsa li ap rete nou trè byen. Frè m avèk sè m yo, nou, diran semèn sa, nou vle trete yon tèm ansanm avèk ou k ap rete nou trè enpòtan. Tèm ke nou vle trete ansanm avèk ou, se kote di n ap pale e sou tan Bondye bay yo, sou tan Bondye bay yo, Bondye di yon tan e pou chak bagay. N ap pale sou tan Bondye bay yo, epi konsa tou, Bondye li menm, ki sa l di? Li di yon tan pou chak bagay. Maten an nan liv ke nou pral fè revizyon, se nan liv Eklezyas, chapit 3, vèsè premye a kontinye rive jiska vèsè 8. Mwen tnen di w ankò maten an nan liv ke nou pral fè yon ti pale maten an, se nan liv Eklezyas, chapit 3, vèsè premye rive jiska vèsè 8. W ap tande vwa a yon ti fason e pa nòmal, men se paske jiskoulye toujou grip la kontinye ap fatige mwen nan sèvo m. Men kanmenm, n ap fè travay Bondye a ansanm. An nou koute ansanm, m ap li konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Gen yon lè pou chak bagay, Bondye fikse yon tan pou chak bagay k ap fèt sou latè. Li fikse lè pou ou fèt, lè pou ou mouri, lè pou ou plante, lè pou ou rekòlte, lè pou ou touye, lè pou ou geri, lè pou ou kraze, lè pou ou bati. Li fikse lè pou ou kraze, lè pou ou geri, lè pou ou nan lapenn, lè pou ou fè fèt, lè pou ou kouche ak madanm ou, lè pou ou pa kouche ak li, lè pou ou fè karès, lè pou nou pa fè karès. Li fikse lè pou ou chache, lè pou ou pèdi, lè pou ou fè ekonomi, lè pou ou gaspiye lajan, lè pou ou dechire, lè pou ou koud, lè pou ou rete san pale, lè pou ou pale. Li fikse lè pou ou renmen, lè pou ou rayi, lè pou nou fè lagè, lè pou nou fè lapè, pawòl Bondye vivan. Maten an nou jwenn pawòl sa genyen yon esplikasyon ladan li. Epi konsa tou li gen yon konprann kote ke Bondye ap pale nou, li fè nou konnen, E gen tan pou chak bagay. Sètadi ke chak bagay gen tan yo. Chak bagay gen lè pou fè yo, paske yon moun pa ka fè tout bagay ansanm. Kenpòt sa ke ou te wè moun nan te fè a, se paske se lè l ki rive pou l fè l. Ou te ka wè yon moun te gon bagay pou l te fè, epi tou, li gen kenpòt 10 a 15 an, 20 an, jiska 30 an, li poko janm fè li, men kanmenm li genyen pou l fè l, se paske lè a poko rive. Men konsa tou, w ap wè yon lòt ki te gen yon bagay pou l te fè, apèn li kòmanse l, konsa li gentan fini l. Men se pa sa ki pou fè ke ou pral di ke ou pral kopye sou moun sa, e ou pral fè efò ke pou pa ta fè, epi jiskake ki ka mete w nan yon relasyon ki dozado avèk Bondye. Sètadi ke ou ka tann Bondye nan tan ke li menm li gen pou l fè a. Sa k fè kote l pale avèk nou la, li fè konnen gen yon lè pou chak bagay. Wè, sètadi ke chak bagay gen lè pa li a. Li di Bondye fikse yon tan pou chak bagay k ap fèt sou latè. Sètadi chak sa k ap fèt sou latè, Bondye fikse yon dat pou l fèt. Sètadi ke toupandan ke dat Bondye fikse a pa rive, bagay la li menm li p ap ka fèt. Men a lè moman ke ou menm ou ta vle fè li anvan dat la rive, sètadi konsa, ou kapab pèdi ou ka relasyon w avèk Bondye. E atravè ou ka pèdi relasyon w avèk Bondye, konsa, ou ka menm pote yon ka sikonstans ke ou pa t dwe pote l. Sètadi ke ou kapab al egzije Bondye pou l fè yon bagay ke li pa t vle fè li. Non sèlman ou ka egzije Bondye, atravè ke ou gen dwa wè Bondye pa vle fè sa ke pou w te fè a, konsa tou, ou ka menm abandone Bondye, epi tou konsa ou ka menm chèche Bondye yo, sètadi ke ou ka menm al nan Satan pou fè sa ke ou genyen pou fè a, paske ou menm ou bezwen fè bagay la avèk lè pa w, men se pa lè Bondye te mete pou l fèt la. Ya ke Bondye fè konnen chak sa ou wè k ap fèt sou latè, konnen an se lè sa Bondye te fikse pou l te fèt. E sa k fè la, li lonmen non anpil bagay, li fè w konnen ki lè yo gen pou yo fèt. Paske la, li fè konnen li fikse lè pou w fèt, lè pou ou mouri. Sètadi Bondye fikse lè pou moun fèt, epi tou li fikse lè pou moun nan mouri. E konsa ou ka wè yon moun ki te fèt depi lontan, epi tou li la ap viv, e yon lòt ki fèt pa twò lontan, epi tou wè tan pa moun sa gentan fini sou latè, epi lanmò gentan pran moun sa, li ale ansanm avèk li. Epi tou gon lòt ki te la depi nan tan lontan, jis koulye toujou li ap viv. Men piko janm kritike pou sa, paske se tan Bondye fè moun nan, sètadi chak moun gon tan de lè pou l viv. Gen moun ki la pou l viv sèlman on ane, gen lòt tou ki la pou l viv ata 20, 30, 40 ane. Gon lòt ki la pou l viv 100 epi ane, epi konsa gon lòt ki la tou pou l viv sèlman 2 ou 3 ane. Sètadi se konsa Bondye fè tout bagay, li fè chak bagay avèk dat yo, avèk lè yo. Sètadi lè w gen konprann sou bagay sa yo, l ap rete w pi byen. Li fè konnen an lè pou ou plante e lè pou ou rekolte. Menm jan tou, jaden an, kiltivatè a, Bondye fè kiltivatè a yon lè pou l plante, yon lè konsa tou li genyen pou l rekolte jaden an. Konsa tou li gon lè tou pou l te kapab travay jaden an avèk anpil grangou nan vant li, anpil nesesite, men konsa tou w ap wè tou yon lè l ap rekolte jaden an, epi tou konsa l ap benefisye tout sa, tout tan e tout tan initil li te pran yo, tout tan de nesesite li te pran yo, w ap wè ke kiltivatè a ap rive yon lè, epi tou w ap wè ke l ap rekòlte tout bon bagay yo, epi l ap kòmanse e manje yo. Sètadi yon tan pou chak bagay, frè m avèk sè m yo. E lè w konnen ke gen yon tan pou rejwi, yon tan tou pou pa rejwi, konsa li enpòtan anpil, paske ou konnen gen yon tan pou chak bagay. Li di konsa, lè pou ou touye e lè pou ou geri, lè pou ou kraze e lè pou ou bati, sètadi ke gon lè pou geri, konsa tou, li gon lè tou pou touye, men konsa tou gon lè pou geri, gon lè pou gen moun ki malad, men konsa tou, ap gon lè tou moun nan li menm l ap jwenn lagerizon. Sèl bagay se w ap bezwen fè, gon bagay enpòtan w ap bezwen fè, w ap bezwen mete konfyans ou sèlman nan Bondye. Men tout sa ke n ap di la ki gen dat yo a, se sa ki mete konfyans yo nan sèlman Bondye. Paske gen sa ki pa met konfyans li sèlman nan Bondye, li toujou ap fè rechèch lòt kote. Ay lè w fè rechèch lòt kote a, gen anpil defwa ou depase tan e w ap tann nan, sètadi ke dirèkteman ou pa tann tan Bondye a. A lè moman ke ou pa tann tan Bondye a, sètadi kenpòt bagay kapab rive w. Kenpòt bagay ka rive w paske ou pa tann tan Bondye a. Men a lè moman ke ou tann tan Bondye a, sètadi w ap wè kòman bagay, tout bagay ap fèt. E sa k fè li di konsa, yon tan pou touye, yon tan pou geri, yon tan pou kraze, epi tou yon tan tou pou rebati. Wè, sètadi yon tan pou rebati. Sètadi gon tan ou ka kraze, men gon lòt tan se bati w ap rebati, w ap di rebati. Sètadi ke ou bezwen konnen chak bagay gen tan yo. Wè, li fè konnen ke li fikse lè pou ou kriye, lè pou ou ri. Lè pou ou nan lapenn, lè pou ou nan fèt. Wè, sètadi ke li fikse yon lè, e lè sa a se kriye w ap kriye. Gen moun ki gen lè li, l ap kriye, kon menm jan ke yon moun gen lè li, li fache, epi tou w ap wè ke li gen lè li tou, li nan kè kontan. Sètadi tout bagay sa yo, lè w konnen yo, li trè trè enpòtan pou mwen menm avèk ou, pou nou konnen chak bagay gen tan yo. Se pa tout tan nou ka nan fèt, se pa tout tan nou kapab nan eskandal, se pa tout tan nou kapab kay zanmi, se yon lè tou fò ke zanmi an ki lakay ou. Se pa tout tan tou kapab nan sèl peyi, gon lè tou fòk ou ale nan yon lòt peyi. Sa di ke se tout bagay sa yo, fòk nou kapab konnen yo e konnen yo. Men, kisa k bezwen nou bezwen? Nou bezwen dirèkteman mete konfyans nou nan Bondye pou nou konnen ke Bondye li menm, li se, e espesyalman, li se yon tan, li se yon tan pase, li se yon tan prezan, e konsa tou, li se yon tan k ap vini tou. Sètadi, Bondye li menm, li chita nan tan sa yo. Yon tan pa, li chita nan tan pase a, li chita tou nan tan prezan, epi konsa tou, li chita nan tan k ap vini an tou. Sètadi ke, kenpòt moun nan ki t ap fè sa ke li ap fè a, e p ap sèlman konte sou tan pase a, men se pou l konte nan tan ke li ye a. Wè tan ou ye a, men konsa tou, ou dwa konte nan tan k ap vini an. Sètadi pa sa k fè ke ou pa ka yon moun ki despanse twòp, ki gaspiye twòp, paske gen yon tan k ap vini, ou pa konnen kòman tan sa va ye. Se menm jan yo di w tan demen, ou pa konn kòman tan demen ka ye. Non sèlman ke w ap travay pou jodi a, men m bezwen travay pou demen, si Dye vle. Labib fè konnen, lè li fè konnen gen lè pou ou, gen lè pou ou kouche ak madanm ou, ak madanm ou, gen lè tou pou ou pa kouche avèk li. Gen lè pou kouche ak madanm ou, gon lè tou pou pa kouche avèk li. Non sèlman madanm, madanm tou gen lè l ka kouche ak mari l, men gen lè pou l pa kouche ak mari a, sètadi tout bagay sa yo, yo menm yo gen yon tan espesyal, paske se pa tout tan ke moun nan li menm li ka a la dispozisyon pou l nan kouche e yonn avèk lòt, paske gon lè fòk li leve pou l al fè e sa ke li genyen pou l fè. wè sa ke l gen pou l fè, etadi ou pa ka pran tout tan w nèt nan kabann nan, daprè sa ke Labib fè nou konnen. Etadi gon lè pou nou kouche, i gon lè tou se pou nou leve. I gon lè tou pou nou fè karès, li gon lè tou pou nou pa fè karès, daprè sa Labib di. Etadi gon lè tou madanm avèk mari genyen pou yo fè karès. Lè lè karès la rive, se lè karès la, sètadi se pou nou fè l. E sa k fè w wè ke madanm nan pa ta dwe refize karese ak mari l, ni mari tou pa ta dwe refize karese avèk madanm ni, paske lè sa yo fikse pou chak bagay sa yo. E chak lè bagay sa yo, lè yo rive lè pou yo fèt la, il fo ke nou ba yo opòtinite pou yo fèt, e dèske yo nan lè yo. Sèlman sa ke nou bezwen, se pa depase lè ke yo genyen pou yo fèt la, pa vyole lè yo. Paske gen moun konsa wi, gen moun ki renmen vyole lè bagay yo, epi kounye a, etadi ke yo al fè l nan lè ki pa lè a. Pa egzanp, se pou nou toujou ap fikse lè ke nou gen pou nou fè sa ke nou gen pou nou fè a, etadi ke pou nou kapab pa fè l nan yon lè pèdi. Wè, nan yon lè pèdi a, pou nou pa fè l tou nan yon lè tou ki depase. Sètadi ke chak bagay nou gen lè yo. Men, ka kiyès n ap pale? N ap pale avèk moun ki gen bon konprann nan Bondye. Dèske w gen bon konprann nan Bondye, tout sa w ap fè yo, w ap fè bagay ki sanble avèk volonte Bondye. Lè w fè bagay ki sanble ak volonte Bondye, sètadi lè sa a, li trè enpòtan, paske lè sa a ou sanble avèk pitit Bondye. Etadi frè m avèk sè m yo, nou toujou bezwen pou nou sanble ak pitit Bondye. Li fè konnen pi devan, li fikse lè pou ou, e lè pou ou chache, lè pou ou pèdi. Sètadi ke gon lè, s on lè ke ou kapab chache, epi konsa tou, s on lè tou ou kapab pèdi. Sètadi ke moun, sètadi la, kounye a, Labib montre nou, lè pa egzanp ou ta wè ke ou gon bagay ki pèdi, etadi si se lè l ki rive pou l pèdi l, ou pa bezwen pèdi tan w, w ap chèche li paske l ap pèdi kanmenm, se sa Labib fè konnen. Lè pou ou fè, lè ekonomi, lè pou ou gaspiye lajan. Gon lè tou pou fè ekonomi, men gon lè tou se lè ki gaspiye a rive, sètadi pou pa nan fè bri, nan fè eskandal, paske moman ke pou gate a, se moman li ye w ap gate. Moman ke w ap despanse a, se moman ke w ap despanse, men konsa tou, gon lè tou, se yon lè pou fè ekonomi ke li ye. Paske w ap wè sa ke w genyen an, li pa gen okenn depans ladan li, paske li rive lè ke pou fè ekonomi an. Etadi frè m avèk sè m yo, tout bagay sa yo, nou bezwen konnen yo, epi tou nou bezwen pratike yo. Lè nou pratike yo, nou konnen yo, etadi li p ap bay pwoblèm. Men, tout bagay yo gen lè yo, bat wè ke pou kapab fè yo nan lè yo. Lè w fè yo nan lè yo, etadi lè sa li rete trè trè enpòtan. Menm jan tou, malad, gon lè tou, moun nan fèt pou malad, epi tou gon lè tou ou genyen pou geri. Wè, ou gen pou geri, se pa tout lè nèt ou ka malad, tankou mwen menm, tout semèn ki sot pase la, mwen pa t byen menm nan sante mwen, sètadi ke sante m t ap boulvèse m anpil, m pa t menm ka pase sou rezo a pou m te kapab kite mesay menm jan m toujou fè. Sètadi ke se paske sante a li menm li pa t bon, li gen kèk bagay tou, li te fè m pa ka patisipe ladan yo. Se paske sante a li menm li pa t bon. Men, kou m rive lè tou pou sante a vin miyò tou, ki sa k pase? Sante a li menm, li vin miyò. Sa di ke Labib fè konnen gen lè pou chak bagay. Depi nou konnen gen lè pou chak bagay, sa di ke n ap fè tout bagay nan lè yo. Li fè konnen pi devan, lè pou ou dechire, lè pou ou koud. Sa di ke gon lè tou, menm rad ki sou ou a, gon lè li rive, se lè pou l dechire. Men konsa tou, lè l rive lè pou l koud la, konsa tou li dwa koud, ou dwa mete l sou ou. Lè pou ou rete, San pale a lè pou w pale. Konsa tou, gen lè pou w rete, se lè trankil li ye, sa di ke ou pa dwa nan pale, ou pa dwa nan fè bri, nan fè eskandal, men konsa tou, lè w rive lè pou pale a, fòk se pale ou pale, paske tout bagay gen lè yo, ou pa ka rete ak bouch ou fèmen tout tan. E pou rive yon moman ke pou w pale, fòk se pale ou pale daprè sa Labib fè nou konnen. Li fè konnen an, li fikse an lè pou renmen an, e konsa tou li fikse yon lè tou pou rayi. Paske pa tout lè nèt ou kapab renmen, men gon lè tou ou kapab rayi. Sa di lè pou rive lè pou rayi a, sa di ke se pa peche si w rayi, paske se lè ki rive pou rayi. Men konsa tou, lè w rive lè pou renmen an tou, sa di ke se pa peche si tankou pa egzanp ou renmen. Li fè konnen lè pou nou fè lagè e lè tou pou nou fè lapè. Gon lè k rive, se lè lagè li ye, ou gen dwa wè kay lakou se fèmen ou fèmen pòt kay ou, paske pou tan ke gen lagè nan zòn nan, men konsa tou lè pou gen lapè tou, w ap tande anpil lapè, anpil trankilite, paske chak bagay sa yo gen lè yo, frè m avèk sè m yo. Ki bèl bagay se lè nou konnen chak bagay gen lè yo. Bri a gen lè li, trankilite a gen lè li. Wè, tout bagay sa yo gen lè li, chante a gen lè li, e konsa tou pou pa chante, mete w nan lapè, gen lè li. Lapriyè a gen lè li, men tou se pa tout lè ki lè lapriyè. Wè, se a di ke gen lè k pa lè lapriyè. Manje a gen lè li, epi konsa tou lè pou pa manje a gen lè l. Bwè a gen lè l, lè pou pa bwè a gen lè l. Tout sa ke w ap fè yo, lè ou fè yo avèk lè, se a di lè sa a, li nan volonte Bondye. Men lè ou pa konn ki lè pou fè chak bagay, ou fè l vay ke vay, ebyen konsa, li konn pa tonbe nan volonte Bondye. A fè chak sa ke w ap fè, chak sa ke w ap di, si e Lespri Bondye ki pouse w pou w di li, pou w fè li, se paske li genyen yon bagay ke li pral devwale. Li gen yon sinyal ke l ap fè w wè, l ap fè w konnen. E a lè moman ke li fè w wè sinyal la, li fè w konnen, ou menm lè sa a, fòk ou konnen kòman pou di Bondye mèsi pou tout bagay. Nou kwè frè m avèk sè m yo, n ap konprann sa ke nou di a trè byen, epi konsa tou n ap pratike li, e n ap pratike li, epi konsa tou l ap rete nou trè byen. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w. Se zanmi w Pastè Nicolas Jean Baptiste ki te la ansanm avèk ou. Si pa gen okenn enkyetid, w ap tande vwa m demen maten, nan menm lè ankò, n ap kontinye pataje lapawòl Bondye ansanm. Nou swete w pase yon bon jounen anba zèl Kris la.